Bonjou, bonswa avèk ou menm k ap gade videyo sa. Jedi TV antre lakay ou pou pote yon nouvo videyo pou ou. Nan videyo jodi a, m pral montre w kòman w kapab byen parametre chanèl YouTube ou pou chak lè w poste yon videyo sou YouTube, pou pa ale sou YouTube Studio pou al di ke videyo sa pa pou timoun. Paske lè se kontni w ap poste sou YouTube se pou timoun yo ye, ou pap ka fè lajan avè l. Enben, pa bliye like videyo sa epi abòne ak chanèl la si w poko fè sa. Pou fè sa, ou prale sou Google Chrome. Lè w fin rive sou Google Chrome, ou prale nan barre de recherche w ap ekri youtube.com. Lè w fin ekri youtube.com nan, w ap voye l ale. Kounye a l ap fè yon ti mache. Yon ti jan lan. Kounye a, lè l fin pran l ap mache, w al nan 3 ti pwen sa yo ankò ki la, w ap peze vèsyon pou òdinatè. L ap fè yon ti mache. Ok, l ap vin parèt konsa ba ou. Epi lè w al nan 3 ti pwen sa la, w ap wè li an ble. Kounye a, se lè l an ble a, li sou vèsyon òdinatè. Lè w fin fè sa, w ap wè logo chanèl ou a ki parèt la. Apre sa, w ap wè votre chaîne, w ap klike sou votre chaîne. Apre sa, w ap wè YouTube Studio. W ap klike sou YouTube Studio. L ap fè yon ti mache. Apre sa, l pral voye w sou YouTube Studio Beta. Kounye a, lè l fin voye w sou YouTube Studio Beta, w ap klike la. Lè w fin klike la, w ap wè chèn, w ap klike sou chèn ankò. Chèn. Apre sa, w ap pral klike sou paramètres avancé. Kounye a, lè w fin klike sou paramètres avancé, w ap fè ti desann anba a, w ap wè 3 bagay. Le premye make oui, définir cette chaîne comme étant destinée aux enfants. Dezyèm nan se non, définir cette chaîne comme n'étant pas destinée aux enfants. Twazyèm nan se je veux vérifier ce paramètre pour chaque vidéo. Kòm ou pa ta vle al verifye paramèt la pou chak videyo e ou pa ta vle pou chèn ou an se pou ou pa ta vle pou yo defini chèn ou an kòm étant destiné pou timoun, w ap ale, w ap klike sou non, définir cette chaîne comme n'étant pas destinée aux enfants. Lè w fin klike sou non an, apre sa, w ap klike sou anrejistre. Anrejistre, apre anrejistre a la, kòm mwen te deja fè l, m p ap ka peze anrejistre a ankò. Kounye a, lè w fin fè l, w ap wè tout videyo ke w ap poste sou YouTube yo, ou p ap bezwen al di ke videyo sa se pou timoun li ye. Pa bliye pataje videyo sa epi abòne ak chanèl la si w poko fè sa. Epi di kisa w ta renmen konnen nan kòmantè yo. Mèsi dèske w te gade videyo sa.